nan òganizasyon kriminèl sa a, ou jwenn plizyè depite, polisye palemantè. Deja, yo te arete 2 polisye palemantè ke ti mesye dam palemantè ayisyen yo, depite, senatè yo te mete nan paleman an. Lè yo te arete 3 nèg sa yo, lè nèg yo rive nan oni, lè ke fi yo ta pral pran ògàn li an te sove, lè yo rive dcpj yo wè nèg sa yo se depite, senatè ki te mete yo nan paleman. Tan dòt krim ki fèt nan la repiblik menm jan. E semèn sa k sot pase la, pou m pa di jounen jodi a fè anviwon 9 jou, paske se madi zak malonèt sa te rive nan peyi Dayiti. Ebyen, medam, mesye, atis Misty Jean, ke m kwè k te Kanada la, ki desann nan peyi Dayiti, m pa konn si se madan Jovenel ki fè l desann, oubyen si se li k desann pou pwòp gre pa l, men sa n ka remake nan bagay gouvènman, vin fè ti pale a bagay gouvèneman avèk Jovenel Moïse avèk prezidan w, a ment repriz nou konn wè atis sa o nivo palè nasyonal k ap danse a Jojo, k ap pran plezi l avèk dirijan mafya sa yo k nan peyi Dayiti a, spesyalman prezidan de la repiblik lan, Jovenel Moïse. Gwo koriptè, gwo mantè, gwo kowonpi nan la repiblik. Pè di l ou menm a fèk gade w pè di l. E nou tout wè l. Si gon bagay prezidan sa fè pi byen se bay pèp li manti. Èske w konprann? Se siyen vye dekrè tèt chat. Se sa l fè nan la repiblik. Met, bay aksè pou chyen kouche ak fanm, bay aksè pou gason kouche chyen, pou gason kouche bèf. Se dekrè sa yo l sòti. Se dekrè timoun 15 an ka nan pwostitisyon. Se dekrè sa yo k sòti. Malerezman, nou gon seri de avoka tèt chat nan peyi Dayiti. Yo pa pral fè konferans, yo pa pral pale a piblik lan, e sèlman rete la di yo se avoka pèp, fè bri nan Karayib, fè bri nan lòt radyo kowonpi anba a, epi se fini. E sa sèlman, e sa sèlman yo fè nan la repiblik. Men yo p ap met anyen klè pou pèsonn. Ebyen, medam, mesye, atis Misty Jean ki te gen pou fè pèfòmans live li, kòm nou wè anpil nèg ap fè l sè dènye tan, tout atis yo, yo rete kèlke pa epi yo fa fè yo live, yo jis pran kèlke nèg ki sousou k ap ranpe anba, ki di ke yo popilè, yo itilize platfòm yo pou yo fè bagay yo pase. Ebyen, Misty Jean ta pral fè la menm choz. Men pou pèfòmans pa l la, kòm lòt atis yo, ebyen, manzè te chèche yon gwoup, yon gwoup, gwoup sa, gwoup dans sa rele Dan Salo Ayiti. Gwoup Dan Salo Ayiti sa, se ladan gon pakèt jèn ti chantè, medam, mesye. Gwoup sa ka gen anviwon 10 jèn gason, jèn fanm ladan. E anndan gwoup sa, genyen Nancy Dorlean, gen Sébastien Petit. Anndan menm gwoup sa, genyen Anaïka Charlotin, epi genyen Mike Anderson alyas Kipido. Mike Anderson alyas Kipido, yo di m se yon bon, bon dansè, menm jan Sébastien Petit, ki se yon dansè ekstraòdinè. Men malerezman, si n ap chèche Nancy Dorlean kounye a, n ap chèche Sébastien Petit koulye a, si nou jwenn yo kèlke pa, non sèlman yo boule yo, men yo pran kè yo, yo pran zye yo, yo pran fwa yo, yo pran tout nanm yo pou nèg yo nan kesyon trafik dògàn. La déclaration de Misty Jean, mesdames, messieurs, c'est que Misty Jean di ke nan repetisyon sa k t ap fèt nan Levilat Petyonvil, e yon petisyon ki te kòmanse depi an maten, men k fini egzakteman a 3 zè. Anaïka Charlotin, Mike Anderson, alyas Kipido, Nancy Dorlean, Sébastien Petit, tout moun sa yo, yo byen manje, yo byen bwè, bèl blag ap bay, repetisyon ap fèt, moun ap voye moun anlè, moun ap danse, mete men akote, fè ti jès, fè X, fè Y. Bon bagay, tout bagay fini. Men madanm sa ki rele Misty Jean, ke se yon atis, bon m pa ka di entènasyonal, men m pa kwè l ta pa t ap evolye nan Kanada, m pa konnen aletranje. Ay mwen m pa konn swiv bagay mizik moun fasil. Sèl sa m konnen, li ta top Adlèman, li te avèk Fantom, li t avèk yon pakèt lòt atis parèy li yo. Se sa, se sèl sa la m konnen de atis sa. M pa konn anyen de li ankò, ke lè m vin wè l nan politik avèk Jojo, madan Jojo, e Jojo dòmi deyò. Bagay sa yo m wè k ap fèt nan palè nasyonal, ap pase malere, malerez nan betiz o nivo palè nasyonal, kòm kwa ke se yon bagay serye yo pral fè pou yo nan katye defavorize yo. Ebyen, madam nan di ke moun sa yo, sètadi Nancy Dorlean, Sébastien Petit, e Anaïka Mike Anderson, li te bay lòt 2 sa yo woulib lage yo sou plas Senpyè, men Anaïka pa t avèk li, Mike Anderson pa t avèk li. Fò m di w ke Anaïka Chaloten an sanble se anba santrevil li rete. Mike Anderson nan alyas Kipidò, se Kafou ke l rete. Men lè manzè fin fè deklarasyon sa yo, manzè vin kòmanse kontredi tèt li. Sanble ke l pa t panse si t ap gen, si pa t ap, si yo pa t, si, si dcpj pa t ap gen kontak Anaïka a avèk Kipidò a. Ha! Manzè, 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 manzè nan gwo chalè la kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Si gon moun ki cho nan la repiblik kòm grenn ayisyen, bon menm si w te penitansye nasyonal ou pa ka pran presyon la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la ke Miss Tijan. Dcpj pa vle Morvan John Colem pale non mèdam mèsye, mwen menm m oblije vin pale ba nou paske chak fwa dosye a gon pa li fè, fò nou konnen, fò piblik la konnen, li fè agoch n ap konnen, li fè adwat n ap konnen, li fè bak n ap konnen avè m mwen menm paske dosye sa a li pote m li pote m chè, li pote m trè chè paske m gen pitit fi m gen pitit gason. Sa yo m konn nan ki doulè nou ye kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Men gon plan makab aktyèlman la k ap fèt de moun ki gen otorite nan peyi a avèk Misty Jean pou yo met kòz la sou do lòt 2 ti dansè yo. Malerezman pou yo, gen yon kamera o nivo Dèlma 31, devan kokoye Dèlma 31 an. Men moun ki te nan machin Miss Tijan, paske moun yo, Anaïka Chaloten avèk Mike Anderson te gen pou pran moto pou al lakay yo. E Miss Tijan reponn yo, li gon bagay li pral regle sou Dèlma. Ekipman li pral achte pou cho sou Dèlma, ebyen l ap ba yo woulib. Medam, mesye, moun ki te nan machin Miss Tijan an, yo pa pran moto ankò nan Levilat, paske ti 2 timoun sa yo ta pral pran moto nan Levilat. Anaïka e Kipidò. Madam Miss Tijan di yo pa bezwen pran moto, yo tout ap moute ak li, sètadi yo 4. Men moun ki chita kot Miss Tijan an, moun ki chita devan kot Miss Tijan li rele Sebastien Petit. Li chita devan pou kont li. Dèyè do Miss Tijan, ou jwenn Anaïka, ou jwenn Kipidò agoch, ou jwenn Anaïka nan mitan, ou jwenn Dorlean nan mitan, epi ou jwenn Anaïka nan lòt bò pòt la. Medam, mesye. Bravo pou la jeunesse. O nivo Dèlma 31, anfas restoran Kokoye a, ebyen medam, mesye, nou wè Anaïka Chaloten ki desann machin nan, nou wè Mike Anderson ki desann machin nan, epi nou jwenn Nancy Dorlean ki desann machin nan ki pase e ki pase pa devan. Lè ke Anaïka bezwen desann, Mike Anderson bezwen desann, ebyen nou jwenn medam mesye, jèn dansez la Nancy Dorlean desann machin nan tou. Yn fwa ke l desann, li remoute machin nan ankò, e sa vit, e sa kamera remèt, manzè remoute ankò. Nan machin Misty Jean Dèlma 31, vin genyen Nancy Dorlean e vin genyen Sébastien Petit. E Nancy Dorlean te sipoze pran motosiklèt nan Dèlma 31 pou l te desann santrevil. I rete l di Anaïka Charlotin avèk Mike Anderson ke l p ap danse, li p ap desann avè yo ankò, ebyen l ap moute, l ap pral, l ap sòti avèk Sébastien Petit. Petit se youn nan pi bon zanmi Anaïka, se youn nan pi bon zanmi Nancy Dorlean. Lè ke timoun sa yo te gentan nan, te gentan ap sibi presyon fèmen telefòn, ebyen medam mesye, avoka Misty Jean an ki rele Evel Fanfan, Mèt Evel Fanfan se avoka pitit Desalin. E dayè, mèt Evel Fanfan sa a, li gentan moutre l pa kredib. Poukisa? Paske mèt Evel Fanfan pase sou non òganizasyon dwa moun, l al tcheke Anaïk Kachaloten pou l al ba l may. Piblik, sipòte fanmi Anaïk Kachaloten avèk Kipidon Mike Anderson. Avoka Misty Jean an pase sou yon lòt non, li fè pòz se òganizasyon dwa moun, l al tcheke Anaïk Kachaloten, l al tcheke Mike Anderson pou l al pran yo a kontrepye. Fanfan, m konnen gen anpil nan nou ki avoka vagabon nan peyi a. Ou se avoka pitit Desalin. Bon, kounya la si Moïse Jean Charles li menm pou plizoumwen pou l gade e pou l gade si l gon ti kal kredibilite nan peyi a, ke l mete, ke l mete w on hold la nan moman la. Pou l mete w sou poz tonton. Paske demach vagabondaj sa yo alè aktyèl w ap fè la, li pa dign pou son avoka nan non sa. Aprè deklarasyon kontradiktwa madam Misty Jean, avantyè m t ap fè analiz, jounen jodi a m ap fè, m ap fè, m ap bay enfòmasyon. Lòt tèz krim pasyonèl la m kòmanse fon ti retire l la. Sa vle di ti mennaj tifi a, m kòmanse retire l nan lo a la. Aprè tout dènyè enfo sa yo m fin gen nan men m, avantyè m t ap fè analiz, mwen te di ke men moun pou le moman la dcpj dwe gen nan men l pou l ap kesyone yo, se te Misty Jean e mennaj tifi a. Ebyen jounen jodi a aprè tout enfòmasyon sa yo m fin gen nan men m la, m ekate posibilite pou se krim pasyonèl la k ta komèt, aprè ke m fin wè kè pran, kè timoun yo pran, aprè m fin wè zye yo pran, e aprè m fin wè fwa yo pran. Antre sou gwoup Telegram nou, e la yo gwo deba yo fèt, al pran plezi nou sou gwoup Telegram radyo a, n ap jwenn li anba, anba, anba la. E la, 2000, 3000 moun rete, yo rasanble, y ap pale peyi. Al sou gwoup Telegram ou enskri, antre, vin pale peyi avèk bat bravo pou lajenès. Medam, mesye, men sa pou nou konprann. Lè yo pa jwenn timoun yo, swadizan meri Taba mande antere timoun yo, yo fouye twou mete yo nan simetyè ki genyen Kazo. Meri Taba mande antere timoun yo vit vit. Yo fouye twou, yo mete timoun yo. E timoun yo pa gen fwa, timoun yo pa gen kè, timoun yo pa gen zye. Yo pran yo. Pa bliye, meri Taba se Nis Simon ki mè de Taba. Pa bliye Nis Simon gen konkòday li an palè nasyonal. Pa bliye mari Nis Simon ki lwe prezidan de la repiblik lakay. Pa bliye 4 dèmalòg yo, se nan otèl mari Nis Simon an ki se katye jeneral k ap fè 4 maten midi swa tout lè kovid 19 la. E jan e non l mwen bliye. Lajenès voye non Marinis Simon anba live la pou mwen la. Voye l vit. M salye tout moun YouTube yo. Kontinye voye ti gold, tout ti detay yo. Misye lwe prezidan kay. Tout lè ke y ap bay moun kòb, misye responsab tou. Pa bliye misye se Marinis Simon. Pa bliye misye son nèg palè nasyonal se kòmsi se salon misye. Pase se vagabon kap dirije peyi sa e nou sonje sa misye te fè Nis Simon. E lenj sal lenj sal li menm li lave an famiy e nou wè bagay sa pase kòm yn lèt a la pòs. Si lap fè travay li fòk yo ka swiv telefòn ki rele ki bay aksè pou yo gentan antere timoun yo ki pre ki ki kouri ki genyen ki mache prese k genyen nou jwenn 2 timoun mare yo pa gen zye yo retire kè yo yo boule epi kounye a nou kouri antere sa sa vle di Mè Taba kòm responsab ki bay aksè ki otorize pou kouri antere timoun yo fouye twou mete yo a nan nan simetyè Kazo a, mè Taba sipoze reponn kesyon dcpj pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Fanmi tifi yo, tifi ki rele Nancy Dorlean, li oblije pran 4000 dola, 20 000 goud pou l peye yon jèn gason ki pou fouye tou, retire kadav yo tou mare anndan simetyè Kazo a e ke meri de Taba kouri rapid rapid, kouri antere. Rejim konnen w fèb anpil. Se poutèt sa lè m vin a gwo dosye, dcpj di tout sa Morvan di yo, tout dosye yo la, men towo yo twò pwisan nan la repiblik, nou pa ka touche yo. Se dcpj sa n gen anba la. N ap mande Frédéric Leconte, si w pa ka batay toutou, si se restavèk ou ye, ke w retire kò nan tèt dcpj. Pase moun Chili yo nou pa ka ba yo sètifika de bòn vi e mès, menm ti ankèt raz yo tou nou pa ka fè nan la repiblik. E pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, fòk pa gen aksè pou Misty Jean deplase kite peyi a. Fò l ret nan peyi a pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Pase se trè enpòtan, 2 timoun ki nan ventèn arive griye nan la repiblik konsa pandan yo pran kè yo, yo pran nanm yo. Li te ka pitit fi pa w! Li te ka pitit gason pa w. Kounye a, vagabon ki swadizan avoka ap pase sou non òganizasyon dwa moun ap pase de kote pou yo wè si ya negosye ak timoun yo de kote pou yo ka al di lòt pawòl pou di yo pa t nan machin nan. E timoun yo, kòm lè w jèn timoun ou pa ka nan mansonj, Timoun yo pale dwat ak dcpj, yo di wi yo te nan machin nan, yo ta pral pran moto se vre, men yo te nan machin nan, yo desann tèl kote, lòt 2 timoun yo te rete. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Zanmi nan la repiblik. Dosye sa yo, yo pa pale nan radyo nan peyi a, e moun kap vin blablabla blabla. Gen twòp, gen twòp detay nan la repiblik, gen twòp zanmitay. Twòp ti restoran zanmitay nan peyi a. Moun ap manje menm kote a lòt. Yo len pa ka pale kont lòt, paske yo tout gon ti koneksyon. Peyi a piti papa. Sektè politik lan li peti. Fè ke yon pakèt vagabon, yo len konn lòt, yo len pè atake lòt. Morvan John Colem pa pè atake menm papa l ki ta dire pou ti vagabon k ap kraze la repiblik yon fason ou yon lòt. Morvan John Colem ap pale, pran kaye nou, pran plim nou mete la. M te di nou gon pakèt vagabon nan la repiblik k ap prepare pou y al mete kriminèl nan tèt tout meri yo la.